Depi nou piti nou leve, nou tande y ap di konsa ke mwa me se mwa fanm. Se mwa pou yo fete fèt manman. Gen peyi ki chwazi premye dimanch nan mwa me a, genyen tou ki chwazi dènye dimanch lan. Donk, nou pa bezwen site ki kantite peyi yo ye, men nou konnen nou menm Ayisyen, se dènye dimanch mwa me nou fete manman. Daprè mwen menm, sa m eseye konprann, nou pa ta sipoze fete manman sèlman nan mwad me. Paske manman se pa sèlman nan mwad me li pran swen nou, li pran swen nou chak jou. Donk, kit moun nan te manman w, kit li te madanm ou, ou fèt pou fete l chak jou. Sa m pral di a la pou m kore l, ale nan Jenèz, chapit 2, vèsè 18, Bondye wè lè l fin kreye tout bagay nèt, tout bèt yo l kreye yo pa pè, epi gason an te pou kò l. Li di fò l ba l yon moun ki sanble avè l, yon èt ki sanble avè l. Se sa k fè li vin genyen fanm. Nan sans sa a, moun ki pare kò yo k ap joure manman yo oubyen joure madanm yo jodi, epi demen pou yo vin di l bòn fèt, m panse ke nou gen yon bagay nou merite fè. Kontinye fete madanm nou menm lòske nou pa nan mwad me. Paske fanm se yon pakèt pakèt bagay li reprezante nan nou. E m pral di nou yon bagay ki enpòtan. Gen anpil moun ki konn ap di, a pou jan fanm sesi, pou jan fanm pa bon, pou jan fanm pa bon. Mwen menm mwen pa wè l konsa. Fanm se tankou yon pye mango li ye. Lè pye mango a fleri, lè l donnen, li fè yon kantite mango. Di m sa w vle, w ap jwenn yon kantite ki pouri, men w ap jwenn yon kantite ki dous tou. Donk, yon fanm, li pa gen sèlman bagay ki pa bon ladan l, li gen yon bagay ki dous, yon bagay ki atire w vè li menm. E si nou pran san nou pou n chèche tout sa ki bon nan fanm, nou p ap janm di fanm pa bon. Medam, nou spesyal. Kòmanse sou manman m, rive sou madanm mwen, pitit mwen, sa k ap vini ankò, sè m, nou tout nou spesyal. E mwen vle nou konnen ke nou gen anpil bagay ki bon nan nou. M swete nou bòn fèt, pa sèlman pou jodi an, men pou anpil tan ankò. Videyo sa a m fè l pou nou gade l chak jou. M fè l pou nou pataje l chak jou, paske se pa sèlman nan mwad me n ap fete, se chak jou n ap fete. Ok, toujou swiv Tcheke Sa Ayiti sou YouTube, n ap jwenn tout lòt videyo ki pral swiv yo.